tèlman grav Jezi, m pa wè ki wout pou m pase. Paske timoun nan kò w la kriye pou manje, e fòk ou ba l manje zanmi, e ou pa gen anyen nan men w. E fi a la ankò zanmi, fòk ou ba l manje. Fi a ankò pa t dwe al chache l lakay paran l zanmi. Tout devwa zanmi, se ou menm pou fè tout devwa. Alimèt la se ou menm. Diri a se ou menm. Tout bagay se ou fòk w al chache kote li ye a pou w jwenn li. E mwen menm antanke gason, m pa wè ki kote m pral pase. Paske m pa pral desann tèt mwen devan paran pou m mande paran ban mwen ti kichòy m pote bay fi. Tande konsa ke la zanmi, fòk m fè tout kon mèt Jen Jak zanmi, m al chache kichòy la kote li ye a. E l difisil pou m twouve l. Paske ann Ayiti zanmi, pa gen kote, pa gen afè kote pou jèn zanmi, ou mèt te fin lekòl, ou fin nan inivèsite, pou w pa jwenn djòb. Moun ki pi ba, moun ki pa t al lekòl la, se li menm ki wè ki nan pi gwo plas la zanmi. Sa di konsa la, ou wè kot peyi a prale, sa di konsa la zanmi, timoun nan kriye, madanm nan ankò fòk ou okipe l. Zanmi, kisa pou m fè? Paske, pandan m ap pale avè w la zanmi, ann Ayiti gen 3 metye ladan l kounye a zanmi. Premye metye a zanmi, se kidnapin zanmi. Kèlkeswa kote w pase, ou ta mande yon nèg yon bagay, l ap di w zanmi se zam li ka fè w kado, paske se zam k ap fè it nan moman an zanmi. Fè yon kidnapin, w ap rantre konbyen milyon. E sa pa nan tèt mwen zanmi. Dezyèm nan zanmi, se bòlèt. Ou gen 20 dola zanmi ou ka rich. Ou wè kote gen move entansyon nan peyi a, 20 dola ou ka rich. Sa di konsa ke la kèl moman zanmi, pa gen lechwa zanmi, ou ka rantre nan bòlèt la zanmi. E mwen menm, mwen se yon kretyen, m se moun legliz zanmi, pa gen lechwa. Gade la, m pral fè egzamen kounye a. Twazyèm nan zanmi, li rele taksi zanmi. Taksi a zanmi, fòk ou gen kòb la pou achte vye moto a. Enben zanmi, ki kote pou pase? Pa gen wout pa bwa, pa gen wout pa raje. Kounye a la zanmi moun yo mezanmi. Kòm m gen madanm, m gen pitit m ta okipe pou m okipe pou m bay manje. Di m kisa pou m fè nan ka sa? Paske gen 3 metye, e 3 metye a zanmi se yon sèl ki bon. Chwazi, chwazi pou mwen, paske gen youn ladann tou ou ka rantre plis lajan. Toulede ka rantre plis lajan, men gen youn ladann ou rantre plis lajan avan. Chwazi pou mwen.